Bonsoir tout moun, byenveni nan chanèl nou an ki se Un peu de tout info. Jodi a nou vin pale w de Fantom ki te live avèk Gandhi yè swa, ki tap pale de live Topyx la ki pat rive pran e l te tou pase pran Dimitri Vorbe. So sa te vrèman anraje yè swa, avan n pale plis ann al enjoy intro chanèl la. Pa bliye abone avèk chanèl la, like, komante, pataje pou plis moun ka wèl. Janm sot di nou deja rap kreyòl la sè dènye tan se zen sou zen ki gen ladann. Avan yè Topyx te anonse yon live e live sa te fèt men pat rive pran jan moun yo tap tann li an, jan moun yo te panse a. E sa te fè Dimitri Vorbe te jwenn pye sou ti mesye kap fè rap yo e l te di ti mesye rap kreyòl yo se frekan yo e l pap pale de yo pou yo pa carel li. Sa vle di carel li menm te nan yon zen avèk ti mesye rap kreyòl yo palan de Masterson avèk Mako. So Fantom te fache e l te deside rive sou Dimitri Vorbe an granmoun. Pou nou pa pale anpil ann al gade kijan sa te ye. Men, ekip mwen te genyen, èske Topyx te gen yon ekip li menm? Se la moun yo pa konnen. Topyx fòse fè l pou kont li. E kouraj sa, m vle moun apresye kay misye. Si moun pa ka apresye sa, nou pa moun. Pa kont, gon ekip lòt djaz, lòt tandans ki konn ap jwe k ap voye kaka. Eskize si m di kaka wi. Nou pa janm di yo sa. Men pa kont, sa nou vle konnen, sa m vle nou konnen, wè m fache anpil. 9 me pat yon jwèt epi m bay defi a. E defi m bay la, m pa bay li pou Fantom non, Gandhi. M bay li pou rap. Whatever rapè fè nenpòt sa l ye a, Fantom kouvri yo avè l. Dimitri Vorbe te di rapè yo frekan, talè yo pral dis, yo pral dat. Men si w pale de rapè konsa, Izolan e konpa l chante, rasin li chante, Twoubadou? Bon, te, ou siyen Izolan. Bon, ou konnen rapè frekan konsa epi w ap siyen rapè. Se la nèg yo pral pa konprann mwen, men pi devan yo pral ban m rezon. Dimitri chache moman, men rapè frekan, men nou pa vòlè, nou pa kraze peyi. Nou pale pou peyi chanje. Nou pa pwone blakawout lè w gen posiblite pou bay leta nan men w pou w ap jere mal. Mwen m mouri, m santi deja, e Fantom m rele wi, m pa pè pyès nèg. Ou wè depi w di rap Gandhi, ou fè tout plim sou po m leve menm madanm mwen. Depi l di l pa konprann yon mizik rap, m di bòt ou pa konn anyen nan mizik pa foure bouch ou nan bagay rap. Dimitri pa ka pale de rapè frekan. Bon wi nou frekan paske nou pa masisi, nou pa visye, nou pa vòlè. E konsa yo te konn gade nou, but nou pa vòlè. Nou jere tèt nou. Men poukisa ou ta aplodi Fantom, ou bat bravo, ou renmen Fantom mwen challenge, bon ou pa challenge mwen. Bon ou konnen mwen challenge, ou ap fè biznis, ou se sponsor. Ou gen moun ki anfas ou pou challenge. Pran Fantom paske ou konnen l renmen challenge, li ka delivre. Poukisa ou pa pran l? Poukisa lè w te envite, ou di m chèk pare pou album pwen final, lè m vini ou fè sekretè w pale avè m, ou di m, e m p ap ka resevwa w jodi a, chèk la pa fre prè ankò. Poukisa sponsor? Poukisa lè album pwen final t ap sòti apre boule m nan? Ou te fè rele m di m chèk pare lè m vini ou pa resevwa m ou fè sekretè w resevwa m. E mesye Fantom, vous savez quoi? E le chèque n'est pas encore prêt. Et on n'a pas le budget. Lè w di m sa, kisa l ye? Kounye a w ap pale de rapè. Mezanmi, ouvè je nou. Rapè ka frekan. Rapè frekan, via sitiyasyon ou prezante l la. Menm jan wè Carel, m pa gen okenn pwoblèm ak Carel, li te eseye disrespect rap kreyòl, men epi m montre l ke sa pa janm fèt ankò depi m la. E nenpòt lòt rapè ka fè l. Nou ka pa gen posiblite a. Ou bay yon atis etranje, Davido, Kalash ki gen anpil talan. Nèg sa yo gen talan, wi, respè. 84 mil, 100 mil. Men mwen Mazong, m fè sa m fè a. Nan istwa mizik, sa pa janm fèt. Sa yo rele showbiz la. Atik Calzone, gras a Abdias Laguerre, Lux TV, Gandhi. Ou bliye dènye lè m rive a, se yo k al achte yon siga ban mwen pase m pa t gen kòb pou m achte siga a. Ou bliye lè son an rive pou peye, se madanm mwen ki al sou kont pitit mwen pran 200 dola ameriken pou l peye son an. Pandan lè m te rele sponsor yo, yo di yo pa nan bagay rap, sitou pou Fantom nan. Kounye a Dimitri pa ka pale. Yep, yep, yep. Mwen m ap pale, m ap pale. Dimitri pa ka pale de rap, ki rapè k frekan. Izolan pa yon chantè konpa, li pa yon chantè rasin. Poukisa Izolan pa frekan? Kòman l pa frekan? Izolan pi frekan ke tout moun, Izolan awogan. Pa gon nèg barikad, yon nèg rap ki pa frekan. M konn sa m pral di la. Gen de se de moun lè ou wè Gandhi kite m degaje, Gandhi kite m, ou wè premye fwa m pale kite m pale. Kite m pale, m vle pale aswè a. Kite m pale. Moun ki anba live yo pap konprann. Sa nou fè a, rekò nou bay la se fanatik rap kreyòl ki bay li. Se rapè, se Topiyès ki ripòs, se Pretcha ki ripòs, se Wendy ki ripòs, se Blaze One. Dimitri vin aplodi lè manje fin pare vin ak bòl li pou l di Fantom renmen challenge pou l pwouve w nan spò. Dimitri pa pale de rapè konsa tande piti. Jere bagay kouran avèk leta, w ap vòlè kouran bay blackout kraze peyi, envesti kòb nan mounda, fo politisyen pou kraze peyi. Paske se nou menm boujwa sa yo ki pa kwè nan moun. Nou pa kwè nan geto, nou plis bay moun zam kenbe nan men yo ke n ba yo kòb pou envesti nan tèt yo, pou yo montre kiyès yo ye. Merci paske w t ret nan fen video a nap tounen pou yon lòt epizòd tchaww tchaww.